Alo tout moun, kòman nou ye? Se Lex, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a nou pral prepare ansanm avèk mwen pou m ale legliz. Gad kijan m te bèl. So guys, di m si n te renmen abiman. Ok, ok, sa se mwen menm ki prale penyen tèt mwen, ok. Donk, mwen te mare tèt mwen, epi mwen pral demare tèt mwen, epi apre sa, mwen pral penyen avèk cheve sa nou te wè a, se yon ekstansyon, epi sa se pwodui ke mwen itilize yo. Epi kounye a la, mwen prale detrense cheve m pou mwen kapab kòmanse penyen. Ok? So guys, m vrèman, vrèman satisfè de jan cheve m vin ye kounye a, paske yo bèl, yo pouse, ou konprann sa m di nan. Donk, vrèman, m vrèman satisfè de swen ke m ap ba yo a chak fwa. Ann swiv rès videyo a ansanm avèk mwen, guys. Ok, la mwen pral fè yon tras devan cheve m, epi apre sa, mwen idrate yo, ok. Lè m fin byen idrate yo, mwen prale demele yo avèk yon bwòs ki fèt pou sa. Mwen prale mete jèl, ok. Lè mwen fin mete jèl, answit mwen prale bwose cheve m, ok, pou m kapab byen fè cheve yo kouche. Epi apre sa, mwen prale ranmase chou a, ok guys. Nou wè jan cheve yo bèl? Mwen pran yon ti boujoli, mwen ranmase chou a. Byen ranmase. Kwak sa, mwen pa t twò satisfè paske m te twouve cheve yo pa vrèman plake jan m te sipoze plake yo a. Mwen pa t itilize anpil jèl paske m pa t vle mete twòp jèl paske m te fenk sot lave cheve m. Epi gon lòt spray nou konn wè m mete lè m ap penyen. Mwen pa mete l toutan paske m pa vle abime cheve m, ok. Sa se ekstansyon sa ke mwen te achte sou Shein ke mwen pral mete. Guys, fòk nou vrèman byen atache l. Si nou pa byen atache l, l ap sot tonbe nan tèt nou. La mwen fini, e konsa mwen te abiye. Bon, nou te wè l deja nan foto mwen te mete avan yo. Epi guys, bon, sa se rezilta a, ok? Di m si n te renmen l nan kòmantè a. Pa bliye abone, pataje, epi kòmante! Mèsi paske n te gade videyo a. Mèsi, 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 mèsi! Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Bye bye!